Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi ki genyen tout pouvwa. Non pa m se Sè Fena Dorisca, nou vini pou nou priye ansanm maten an. E pa bliye n ap pote kèlke mo de konsèy pou ou pandan nou pral li ansanm Som 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente, au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face. Ne me repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut, car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car il s'élève contre moi des faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sur la voie de l'Éternel, sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi, et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Amèn. Maten an, konsèy nou pou ou, se pa lèse w anpòte pa lakolè. E de bagay ki pa mache ansanm, se kolè avèk desizyon. Gon seri de desizyon w kapab ap pran, si se nan moman kolè ou pran l, aprè ou petèt regrèt. Youn nan bagay pou nou toujou mande Bondye, pou l toujou fè nou gras, pou nou toujou pi wo ke kolè nou. Pou nou toujou gen plis kapasite pou nou jere kolè nou. Paske depi ou pran yon desizyon avèk kolè, aprè lè w vin ap reflechi, w ap wè se pa t sa w te vle. E dezyèm konsèy nou pote pou ou maten an, pa kite w jije pa lepase. Pa kite pase w tounen frèt pou kale w. Men toujou fè Bondye konfyans e pa bliye, piske w vin konvèti, kèlkeswa nan jan w te konn ap viv avan, ou pa t gen Jezi, oubyen ou potko konnen Jezi antanke sovè pèsonèl ou. Men di moman ou vin konvèti, ou se yon nouvo moun, ou vin yon nouvèl kreyati. Pa kite w jije pa lepase. Pa rete ap plede reflechi de sa ki te pase w avan. Men toujou mete nan tèt ou, kounye a ou vin yon moun nouvo. Sa ki te pase yo, yo pase, yo pase nèt, e ou p ap janm ka repare yo ankò. Paske, le temps perdu ne se rattrape jamais. Sèlman toujou gade vers le ciel, gade lawo, mande Bondye fòs ak kouraj pou kite pase w pase e pou avanse avèk Kris. E pou chèche glwa Bondye, pou chèche fas Bondye, pou Bondye kapab fè wout ansanm avèk ou. Se konsèy nou pou ou maten an, pandan n ap priye ansanm. Senyè Etènèl, Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, nou pwoche devan twòn beni w nan moman sa a menm. Nou vin di w mèsi pou gras ou, amou, bonte w, mizèrikòd ou ak fidelite w, Bondye fidèl. Kote ou pèmèt nou pase, Senyè Dye, tout wikenn sa a an byen. E Senyè, nou konnen nan moman sa a, vrèman gen yon epidemi k ap fè raj. Men ou kite nou an vi, se gras, se favè, se pa bon nou pi bon pase sila yo ki dòmi ki pa leve yo, ki sòti ki pa rantre yo, Senyè Dye. Se pa pi bon nou pi bon pase sila yo maladi sa ap mennen ale. Men ou fè n favè, nou kapab di jiskisi Letènèl nous a secourus. Silvouplè, Papa cheri, nou mande w, avèk chak zanmi nou yo maten an, avèk chak fanmi maten an, chak jèn, chak anfan, Senyè Dye, ki bezwen prezans ou nan moman sa, sitou nan peyi Dayiti, nan moman sa menm, Senyè, nou mande w yon touch espesyal. Nou mande w silvouplè, Papa, lonje men w sou peyi sa yon fwa ankò, nou p ap sispann mande w sa, Bondye fidèl, paske nou konnen kote nou menm nou pa ka pale, ou menm ou ka pale. Kote nou menm nou pa ka ale, ou menm ou ka ale, Senyè Dye, ou gen kapasite pou sa, Senyè. Ou tout kote an menm tan, Bondye fidèl nan omniprezans ou, Pè. Tanpri, fè nou gras, fè n favè, di yon mo pou nou, silvouplè, Papa. Paske nou konnen depi se ou menm ki pale, e tout sa k ap pase yo, yo kapab fè silans. Si lanmè obeyi w, kisa ki pou pa ta obeyi w sou latè, Bondye fidèl? Ki lòm ki kapab kanpe an kwa devan w? Yo bliye si gen yon Bondye ki egziste. Men sèl sa nou menm ki kretyen, nou dwe toujou fè w konfyans, nou dwe konnen w ap konbat pou nou, w ap aji pou nou nan moman detrès nou yo, nan moman nou pa konprann yo, men ou menm ou toujou la, ou toujou konprann tout bagay. Silvouplè Pè, ede nou avèk nou, fè n gras, fè n favè. Nou remèt jounen sa antyèman nan men w Senyè Dye. Nou mande w yon touch espesyal pou chak zanmi ki pa santi yo alèz nan kò yo. Nou mande w gerizon, gerizon total. E nou mande w Senyè Dye ou va pase vizite sila yo ki pa gen pèsòn nan moman sa menm. Nou mande w vizite yo, voye moun sou wout yo, paske nou konnen ou kapab. Fè gras, fè favè. Nou pa priye w an kalite moun ki bon ni diy, men nou priye w nan non Jezi Pitit ou an, li menm ki vi ki rèy o syèk dè syèk. Bòn joune avèk Jezi.